Nou salye tout fanatik Evel Michel yo. Ebyen, jodi an la, nou kontan pou nou kapab pote enfòmasyon sa a pou ou. Alò, enfòmasyon n ap genyen pou nou pote pou ou jodi an la a, nou konnen Luis Abinader, prezidan Repiblik Dominiken an, ebyen, misye ekri lèt avèk anpil peyi pou ede Ayiti. Alò, n ap vin avèk enfòmasyon sa pou ou, n ap vin avèk kèk nan peyi misye ekri voye lèt. E nou bezwen fè ti chita, reflechi pou nou konnen kòman sa ye. Lòt enfòmasyon nou gen pou nou pote pou ou ankò, ebyen, imigrasyon kapital rantre nan Puerto Plata, ebyen, se gagòt mesye sa yo fè. Alò, ann pa di imigrasyon, an nou di vòlè sa yo soti kapital, ebyen, sou fòm imigrasyon, ebyen, nèg yo desann Puerto Plata, Repiblik Dominiken, ebyen, se gagòt nèg yo fè kay Ayisyen yo. Mezanmi, bagay la vrèman di, bagay la vrèman, vrèman lèd. E pou nou antre nan enfòmasyon yo, n ap mande ou menm ki fèk rankontre avèk chanèl la, e desann anba videyo a, sou lamen dwat, w ap wè kote ki make abòne a, abòne. E sou lamen goch, w ap wè ti pous dwèt la, teke l, sa p ap koute w yon pèso. Kote pou kapab grandi fanmi an. E mezanmi, enfòmasyon nou pote pou ou, se ke Luis Abinader, prezidan Repiblik Dominiken an, e nou konnen ki pa vle wè Ayisyen yo, ebyen yè nan rankont li, misye te pote non, parèt avèk yon vizaj pou montre li prè, li deside kounye a la pou l kanpe, pou l ede Ayisyen yo. Alò nou konnen sa se politik. Ebyen poukisa misye fè sa? Paske li te vle ekri lèt pou l te voye nan plizyè peyi, nan sans pou pèmèt peyi sa yo kapab kanpe ansanm avèk li, alò pou yo kapab wè li vle ede Ayiti kòm peyi vwazen. E kèk nan peyi sa yo, Luis Abinader ekri lèt li voye ale, li voye lèt bay Larisi, li voye lèt bay Lachin, li voye lèt bay plizyè lòt peyi ankò, nan sans l ap mande èd, alò pou peyi sa yo menm kapab ede l jwenn sekirite nan peyi Ayiti. Nou wè sa fè plizyè fwa, chak vwayaje misye vwayaje, ebyen li pran pòz l al mande pou l kapab ede Ayiti. Sa vle di Ayiti pa gen gouvènman. Nou wè sa k ap pase nou la? Gon pakèt nèg Ayiti yo pran pòz yo al lekòl, e poutan y al lekòl se pou yo al aprann vòlè, men se pa pou yo kapab dirije yon peyi. Ebyen, li deja ekri lèt voye bay peyi sa yo. E n ap vin avèk enfòmasyon pou nou. N ap pèmèt ou tande kòman imigrasyon li menm te antre nan Puerto Plata. Men friz la, men sa yo ki te ladan nan, yon ti foun dlo avèk yon ti galon, men ni. Yo debalata kòlmad la nèt, men ni, y ale avèk tout bagay yo. Y ale avèk tout bagay ladan yo nèt, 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 men ni. Men ni. Y ale ak tout bagay ladan nèt. Alò nou wè li? Nèg imigrasyon yo antre nan Puerto Plata, ki soti kapital, ebyen, se dechalbore yo dechalbore depi se kòlmad ayisyen yo jwenn. A se rad mwen yo vide yo nèt, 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 nèt. Yon valiz rad, malèt. Gade byen pou nou wè. Men koulin mwen jwenn anndan. Kòman yo kite anndan kay moun yo blanch, kite kòlmad moun yo blanch, yo ale avèk tout sa k te genyen. Basi yo menm. Yo ranmase mezi bagay yo nèt, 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 nèt. Y ale ak tout. Men ni mezanmi. Y ale ak tout bagay yo nèt. Men ni. Men ni mezanmi, men ni. Men ni. Y ale ak tout bagay nèt. Men ni. Menm ti lèt sa yo m gen yo pran ladan yo. Y ale ak tout. Men ni, kòlmad la ba siwo, men ni. E sèl ti foun sèl sa yo yo kite. Mezi wonm anlè a la, yo pran tout, men ni. Men sa yo kite a. Alò nou retounen avèk enfòmasyon an pou nou, nou te pèmèt ou wè kòman ajan imigrasyon an Repiblik Dominiken ke te antre nan Puerto Plata jodi an la a, ebyen se sakaje yo sakaje ti kòlmad ayisyen, antre lakay yo, vòlè kòb yo, sa yo genyen, e ale avèk tout sa ke moun yo te gen nan kòlmad yo. Ebyen nou retounen ankò avèk enfòmasyon e kote Prezidan Luis Abinader, ebyen l ap mache mande anpil lòt peyi pou yo kapab kanpe ansanm avèk li pou l mete sekirite paske Ayiti li menm li se yon danje pou peyi l la. Ebyen, nou wè chak fwa l bezwen al mande nan lòt peyi yo, ebyen li al mande sou non Ayisyen. Ebyen, yo menm yo menm di ke fòs e Kenya a yo pral chanje l an fòs lapè. Sa vle di, fòs Kenya a pa ka bay randman, ebyen yo deside chanje fòs Kenya a an fòs lapè. Ebyen mezanmi, tout se bwas k ap fèt, tout se milyon k ap fèt sou non Ayiti. Alò, mezanmi, n ap mande veye anwo, veye anba, paske bagay yo pa piti. Bagay yo pa piti, veye anwo veye anba avèk tout e sòt de politik sa yo ki ap antreprann sou non Ayiti. Alò, depi kilè mesye sa te byen ansanm avèk e Ayiti konsa? Alò, pou l fè jan de diskou sa, alò videyo sa m te lage l, nou te tande diskou yo, nou te tande tout sa l te di yo. Ebyen pou l fin, pou l fè jan de diskou sa yo, aprè sa, e pou l ekri lèt avèk jan de peyi sa yo, jis pou l mande pou yo pote lamen ansanm avèk Ayiti pou sekirite paske Ayiti reprezante yon menas e menm pou peyi l la. Sa vle di pou m fè nou, pou m fè nou wè klè, e sa se kòb li l ap fè. Nou pa konn ki kantite milyon nèg sa li menm li pran nan men yon ekip peyi sou non Ayiti. Sa fè nou santi, si chak peyi sa yo misye deplase l ale l al mande yo, ebyen nou pa genyen prezidan, se li menm ki reprezante e Ayiti tout kote l pase. Sa vle di, se li menm ki prezidan Ayiti. E li enpòtan pou nou pa, pou nou pa mete dlo nan bouch nou, pou nou pa fèmen je nou, pou nou pa kite sa pase. Wi, nou pa gen yon gouvènman, tout nèg nou genyen yo, se pran yo vin pran, se chay yo yo vin fè. Men kesyon politik sa a e prezidan sa ap mennen an la a, mesye, ouvri je nou, se pa anyen serye ke misye ap regle, se kòb pa l li deside soti. E fò nou tande byen nan diskou misye yo, ebyen, li ap mande, li voye lèt bay peyi sa yo, pou yo kapab kanpe ansanm avèk li. Nou tande? Kanpe ansanm avèk li. Sa vle di, gen tout posiblite pou nou pran anba yon lame Repiblik Dominiken, Ayiti. Paske, si l di pou yo kanpe avèk li, paske fòs Kenya a pa kapab fè anyen, l pa ka bay randman, sa fè nou santi lòt peyi yo ki gen pou voye, pa egzanp, li voye lèt bay Larisi, li voye lèt bay Lachin, ebyen, lè peyi sa yo chwazi voye èd yo, voye militè yo, voye kòb yo, ebyen, misye li menm li tou prè, li menm pou l kapab voye militè pa l tou, paske se li menm k ap mache voye lèt bay lòt peyi sa yo pou nou. Nou pa gen moun ki reprezante nou ki pou voye lèt bay jan de peyi sa yo, ebyen se li menm ki prezidan lil la, li te gentan di sa deja, ebyen li chwazi fè sa paske Ayiti anba ponyèt li. Ebyen n ap mande ouvè je nou, tout moun kapab bay opinyon yo, desann nan kòmantè a di sa w panse de sa k ap fèt la. E yon lòt kote, mesye dam yo ki gen kòlmad yo, nou pa timoun piti, se gran timoun nou ye, nou konn travèse lari pou kò nou. Yon fwa ke nou wè chak fwa yo vini, yo gade, yo kraze kòlmad yo pou ale avèk tout sa k genyen, ebyen pawòl pale, pawòl konpran, met granmoun sou nou, yon fwa ke yo retounen, lè sa a nou menm menm n ap kite bon wonm pou yo, n ap kite bon ti manje pou yo, epi lè yo ale pou yo kapab byen divèti. Pawòl pale, pawòl konprann, se gran timoun nou ye, nou travèse lari pou kont nou. Mèsi.